pou m ka montre w egzakteman kote flam nan soti nan anba fou an. Limen lontan. Sa vle di l gentan limen la? Nòmalman. Sa w di m la? M pa wè dife non. Nòmalman m ap fonksyone. Wè, m tèlman pa bezwen pè l, èske w wè? Nòmalman m ap fonksyone. Avanse, fè moun yo wè dife a. M ap fonksyone. Oh, l gentan limen vre wi. Non, m ap fonksyone nòmalman. La, èske m dwe pè l? M pa bezwen pè l. Zanmi Bitchi yo kòman nou ye? Byenvini nan kizin mwen, nan kizin lakay mwen. Kote mwen avèk yon zanmi m ki se Mickenson ke nou konnen trè byen. E mwen gen plizyè videyo ke m te fè avèk Mickenson deja, byen ke se pa sou chèn sa nou te fè videyo yo. M pral mete chèn li an pou nou tou pou nou kapab al tcheke sou Mickenson. Jodi an m pote yon videyo pou nou kote Mickenson li menm li pral montre nou kijan lè nou gen yon fou lakay nou, nou kapab itilize pati anba fou a. E rete avè m nan videyo a, m pral prezante nou Mickenson ki avè m la, epi nou pral avanse. Bonswa Bitchi, bonswa lemond. Aprè midi an la, m santi m trè kontan pou m ansanm avèk nou sou chanèl sa pou m ka ede nou pou anpil nan nou menm ki konn ap poze kesyon sa, kesyon kòman pou nou itilize anba fou a gaz lakay nou. Gen moun ki konn toujou ap poze kesyon, m itilize anlè fou an, men m toujou gen pwoblèm pou nou itilize anba fou an. E pou sa, aprè midi an nou la pou nou ka moutre w, si pa egzanp ou gen yon fou konsa lakay ou, e kijan ou ka itilize anba fou an, paske gen moun ki sèlman an mezi pou yo limen e brilè yo, men ki pa konn kòman, si y ap fè yon gratine, nenpòt sa y ap fè ki ta mande yo pou itilize anba fou an, yo pa an mezi pou yo fè l. Se pou rezon sa ki fè nou la e sou chanèl Bitchi an, lan sans pou nou ka ede nou, nou menm ki se fanatik chanèl sa, ki abòne, ki toujou ap pataje videyo nou yo, ki like yo, nou la ansanm avèk nou pou nou ka ede w konprann kòman pou w itilize anba fou an. Ann di pa egzanp ou gen yon fou konsa lakay ou, men kounye a la, pafwa ou gen pwoblèm, si w ap fè yon gratine, si pa gen moun la, menm si w gen gaz, ou pa konn kòman pou w itilize anba a. Premye bagay nou pral fè, nou dwe remake e nou gen yon fou la ki a 4 plas, yon fou ki 4 plas, ki gen 4 brilè. Men, si gen 4 brilè, li, brilè la se kote lè w pase swa bouch recho a, yo rele sa yo brilè. Ok, sa yo se brilè. Ebyen, lè w gade w wè nou gen 4 brilè, nou gen 4 bouton. Nou wè nou gen 1, sa yo ba w yon endikasyon ladan l, w ap wè si yon moun ap remake, l ap wè nan ti pwen sa yo, nan tout ti pwen sa yo ki bouton ki pou yon brilè. Pa egzanp, nou wè nan 4 pwen an, se pwen avan an ki achire, sa vle di bouton sa a, se pou brilè sa a. Bouton sa a, bouton sa a, se pou brilè sa a. Bouton sa a, se pou dezyèm brilè an. E lè w ap gade twazyèm bouton sa a, se pou katriyèm, se pou brilè sa a, ki katriyèm, ki an katriyèm pozisyon an. Epi bouton sa a ki an dènye pozisyon an, se pou premye brilè sa a nan dezyèm ranje an. Ok, men lè nou gade, nou wè nou gen yon senkyèm bouton. Senkyèm bouton an, se pa inosamman li la, li menm tou se li gon wòl li jwe. Asireman se senkyèm bouton sa ki pou anba fou an. Sa otreman nou te ka di sa se yon bouton mè. Se li menm ki manman an e li menm tou ki pou e li menm pou itilize pou limen anba fou an. Kounye a la gen moun mal ou ka genyen, li pa twò rekòmande sa m pral fè an, men lefè ke m konn gaz lan m pa pè l, e ou menm tou k ap itilize l lakay ou m ap tou di w, pa pè pwopàn nan paske anpil fwa lè w twò pè l se ou menm ki mete tèt ou an danje avè l. Ok, kisa nou pral fè? Nou pral montre w egzakteman kote ki limen, otreman di, e kreyòl n ap pale, kote ki limen anba fou an. Ann gade ansanm avèk mwen pou m ka montre w egzakteman kote flam nan soti nan anba fou an. Wè sa, sa yo se, sa yo rele, ti, wi, w ap fè, w ap fè ti gratine w, sa yo se la ou itilize pou yo. E n ap montre moun yo tankou sa yo rele yo plato, nou anlve plato a. Men, nou anlve yo e jis pou nou ka montre w klè e nèt kote yo ye. Nòmalman, e la yo konn lage alimèt la. Anpil fwa yo lage, yo lage alimèt lan la a. Nan tou sa yo, nan espas sa yo. Se la yo lage alimèt la. Men, alimèt la, m ap di w, e pa lage pou w lage l. Pa egzanp, nou konnen si w gen posiblite, Pa itilize alimèt. Si w gen posiblite, ale nan nenpòt makèt, w ap jwenn yon bagay ki rele lighter, egzakteman, ki se lighter. W ap antre lighter a la. Se la ki pozisyon pou rantre lighter a. Nou wè kote dwèt mwen ye an? Kote pous ya. Se la pou rantre lighter a. Men, mwen menm presizeman, m pral moutre w egzakteman kote ki limen nan anba fou an. E poutèt sa, m ap anlve plak sa ankò. Vwala. Lè nou rive nan anba fou an, nèt, ou wè nou gen sa. Nou gen sa. Lè nou gade akote la, akote la, n ap wè li gen yon ekip ti twou. E nan ti twou ki gen akote la yo, se la yo e la flam nan soti. Si nou ka wè, n ap wè la gen yon ekip ti twou. Nan ti twou sa yo, se ladan yo flam nan ap soti. Nou wè yo la? Nou wè yon ekip ti twou. Nou wè yo la? L ale nèt. N ap gen l nan tou de bò. E konsa li ye. Ebyen, ou menm, wè twou sa ki la li menm? Twou sa ki la, se la flam nan ap soti. Pa egzanp, lè w pase bouton sa, lè w pase bouton sa ki la, li dwe ba w gaz lan ap soti nan tout twou sa yo. Men kounye a la, m ap remete sa nan plas li pou w ka wè ou menm ki bò pou pase. Yon fwa ke w met sa nan plas li, li poze nan plas li la, ebyen ou konnen se la a pou w mete lighter an. Ou pase lighter an la, ou pase bouton fou an, epi sa w tande a la, li dwe limen. Epi pandan l limen, epi la kounye a la nenpòt sa w vle mete an, ou mete l. Konprann? E sa k fè ou menm, ou pa bezwen pè l tou lè w ap itilize l. Gen moun ki di fou a ka eklate sou mwen, e ou wè moun nan, l ap rale kò l dèyè pou l limen l, m ap di w non. Jisteman, sa youn nan kesyon m te gen pou m poze w tou. Ki jan, èske sa gen yon reyalite ladan l? Lè moun nan di w fou a ap eklate sou li, l ka eklate sou li a? Bon, mwen m pa wè l konsa ditou. E m pa met nan tèt mwen fou a ka jis rete konsa l eklate sou ou. E youn nan bagay m konnen, pwopàn nan mande, kote w ap mete l la, li dwe jwenn lè. Li dwe jwenn lè, respirasyon. E dezyèmman, yon moun k ap itilize fou lakay ou pa dwe twò neglijan avèk li. Poukisa? Pa egzanp, moun nan, li te kite tèt bonbòn nan ouvè. Li te kite bouton fou an pase. Sa vle di gaz la li menm, l ap degaje. Epi moun sa a se yon moun ki konn fimen. Epi li rive sou fou an, sigarèt li nan bouch li. Sa vle di gaz la gentan nan tout espas la. Gaz la gentan nan espas la. Ann di pa egzanp, espas la se yon espas ki pa gen twòp kote pou lè pase, gaz la rete l konsantre nan espas la, ou menm menm w ap fimen, epi sa w tande an, e te moman pou danje an eklate, danje a eklate. Men èske pwopàn nan tèlman danje ki pèmèt sa? Non, m p ap di e pwopàn nan ki pèmèt sa fèt, paske si w ap itilize l avèk neglijans, kèlkeswa l pa t pwopàn, kèlkeswa l te nenpòt gaz li ye a, li te ka toujou mete danje. Ann pran, pa egzanp, se te gazolin. Gazolin ankò pi danje ke pwopàn. Men moun yo, yo plis met nan tèt yo pwopàn danje. Men m met nan tèt mwen si pwopàn te osi danje konsa, n ap itilize pwopàn ann Ayiti san fòmasyon, gen anpil moun k ap itilize pwopàn nan san fòmasyon, pifò moun sa yo t ap gentan mouri. Ke pwopàn. Pandansetan, nou gen machin ki gen pwopàn ladan l, k ap vin achte gaz, k ap foule machin yo pwopàn. Konprann? Sa vle di se konsa. Se konsa, jan m di moun yo, se la ou pase lighter an, osinon alimèt lan. Kounye a la, kisa ki nesesè ladan l? Pandan ke w pase alimèt lan, alimèt lan ale la avèk yon men, lòt men an li nan bouton ki limen anba fou an. Ou pa dwe pase bouton an ret tann pandan, ou pa dwe pase bouton an epi gaz menm ap soti a pou w al pase alimèt ou. Non. Si e konsa w fè l, gaz la te gentan ap degaje deja, apèn ou pase alimèt la w al antre l, l ap fè w voup! Lè sa ou pral di kèt! Bonbòn nan eklate sou mwen. Ou kouri. Kounye a la, chonje ke l te gentan pase kou ou kouri a. Ou kite gaz la kontinye ap sòti. Ou vin mete l pi an danje toujou. Vwala, ou fè l douseman. On men w nan bouton w ap ouvè fou an, lòt men an kenbe alimèt lan pou w pase l. Nou pral bay moun yo eksperyans, nou pral bay moun yo egzanp lan. Nou konprann? E nou pa pral bay moun yo, bon, nou pa konnen si ou vle bay moun yo egzanp pou anlè a, kòm yo tout ka fè sa deja, e li pati ki pi fasil la pou yo limen brilè yo. Men sa k konn anpil fwa pwoblèm pou yo, se anba a. Ou konprann? Nou pral montre moun yo kòman ou fè sa. An atandan, si w potko abone avèk chanèl la, pwofite fè sa kounye a la. Bay videyo a yon like si w renmen ide videyo a, epi voye l bay kèk lòt moun ou panse ke sa kapab enterese. Ann kontinye. Ou pral limen anba fou an. Ki premye bagay ou fè? Premye reflèks ou, li dwe ou tcheke èske bonbòn nan ouvè. Kòm tout, kòm nou abitye fè lakay nou, premye sa w fè, ou tcheke. Ok, ou ouvè tèt bonbòn nan. Une fwa ke ou fin ouvè tèt bonbòn nan, ou asire ke gaz, une fwa ke l gen, depi l gen gaz ladan l, ou ouvè tèt bonbòn nan, ou gentan konnen fou a gentan gen gaz la ki antre ladan l. Kounye a la, sa ou pral fè, jan wè m te di an, ou rive la, m pa pè pase alimèt mwen. Poukisa m oblije pè pase alimèt lan? Paske m gen kontwòl sa m ap fè an. M pa gen okenn, m gade tout bouton m yo la, m wè tout off. Ou konprann? M tcheke tout bouton m yo, m wè l off. M pa bezwen pè pase yon alimèt. Ou konprann? Men, alimèt mwen lan menm. M pa bezwen pè l. Kounye a la, m gentan konnen e la, e bouton sa ki pou limen fou an. Sa se bouton master a. Wè. Gade kèk bouton an. Les deux à la fois. Wè. Pa anlè, les deux à la fois. Ou konprann? M pase l. Kounye a la, kounye a la, depi m pase sa. Pli laj pou ka pran men avèk sa a la fwa. Limen lontan. Sa vle di l gentan limen la? Nòmalman. Sa w di m la? M bay dife non. Nòmalman m ap fonksyone. Wè, m tèlman pa bezwen pè l, èske w wè? Nòmalman m ap fonksyone. Avanse, fè moun yo wè dife a. M ap fonksyone. Ou gentan limen vre wi. Non, m ap fonksyone nòmalman. La, èske m dwe pè l? M pa bezwen pè l. M ap fonksyone. Kounye a m gentan konnen se la m bay volim. Ou konprann? M pa bezwen pè anyen. Kounye a la, m te jis ouvè sa pou m ka montre moun yo. Epi m tounen sa nan plas li. Ou konprann? M tounen l nan plas li. Lè w ap gade la, si w montre moun yo la, w ap wè fou an, l ap limen. Ou konprann? L ap limen. Pa gen anyen la pou w pè. Epi, kòm m te retire sa yo nan plas yo, m ka retounen sa yo nan plas yo. Sa se ti plato ou pral mete sou. Wi. Tout ti bagay ou yo. Ti je ne sais pas m pral fè yo. Wi. Ou mete tout afè w yo. Ou tounen yo nan plas yo. Sa m di m la. Vwala. Ou tounen tout afè w nan plas yo, ou tounen. Epi si w gon bagay ou te pral boukannen, m pa konnen, jan nou konn di l lan. Ou tounen yo nan plas yo. Vwala. Ou tounen tout afè w. Pandan Mickenson ap mete bagay yo nan plas yo a, ban m di nou, sou chanèl li a, li gen anpil videyo ki pale de sijè sa, ki trete sijè sa yo. Ki gen a wè avèk pwopàn, kijan pou itilize bonbòn, kijan pou itilize fou, kijan pou itilize tout bagay sa yo. M ap mete chanèl li a nan deskripsyon an, konsa nou kapab fè yon kout pye, n al gade plis toujou si nou gen plis bagay nou bezwen konnen. Ann kontinye. Ya. Jan nou ka konstate, anba fou ap limen. Still ap limen. Ou konprann? Kounye a la, ou te gen gratine w, ou te gentan prepare l deja. Ou jis met afè w. Epi kounye a la, youn nan bagay ou genyen pou w fè, ou dwe ap kontwole volim ou. Konprann? A konbyen tan sa w gen pou w fè a gen pou l pase anba sa. Paske yn fwa ke m fèmen pòt fou an, l ap chofe. Anndan an pral gon chalè enòm. Epi ou jis bezwen konn konbyen tan sa w gen pou kwit lan, konbyen tan l dwe pase. Epi pa gen anyen ankò non. Epi m ap di nou, yon moun, jan w sot di l lan Bitchi, yon moun ki ta bezwen plis esplikasyon osijè de pwopàn nan, ou ka ale sou chanèl Mickenson Jérémie an, w ap wè kòman pwopàn nan ye, w ap wè lè pwopàn nan sou fòm solid, lè l tounen glas. M pa konn si nou konn sa, pwopàn nan gen de lè l konn rete, l tounen glas, li vin di. Konprann? W ap wè pwopàn nan sou fòm solid e likid tou. W ap wè lè pwopàn nan ap degaje. Bon, sou chanèl Mickenson Jérémie an, m asire w w ap wè pwopàn sou 3 fòm. Mwen menm, m te sezi wè bagay sa, se sou chanèl li a mwen te premye wè bagay sa, kote ke y ap glase bagay e bwason gazez ansanm avèk pwopàn. Mwen menm, pou mwen menm, pwopàn se yon bagay ke yo boule, men m pa t janm konn bagay sa yo. Donk, m panse m ap met yon ti ekstrè pou nou, pou m kapab fè nou wè sa m ap di an. E bon, anfèt, Mickenson, e pandan n ap pale de sa, ban m tou poze w kesyon sa. E ki rezon w panse ki fè moun yo pè anba fou konsa? Bon, e youn nan rezon m ka di, tout sa w pa konnen, si yo di w li danje, w ap pè l. Anpil nan nou ap itilize pwopàn e paske nou fouge. Lè m pale de fouge, E paske anpil fwa nou di, jan l pase, l pase, m ap itilize l kanmenm, nou gen bwavo lakay nou, anpil fwa e rezon sa k fè gon seri de bagay nou fè l. Men gen yon seri de bagay nan lòt peyi, moun yo toutotan yo pa gen enfòmasyon de li, yo pa gen fòmasyon de li, yo pa fè l. Pa egzanp, gen anpil nan nou k pa ta sipoze ap itilize pwopàn anndan lakay nou ki gen timoun. Paske nou pa gen ase de fòmasyon de kòman pou nou itilize pwopàn nan, pou nou konn kilè pwopàn nan pi danje. Nou pa konn bagay konsa. Ou konprann? E sa k fè, si moun nan k ap itilize pwopàn lakay li, li tande yo di l fou a ka eklate lakay li. Vwala li menm ki pa konn, ki pa gen okenn eksperyans de sa, l ap pè itilize l. Si moun nan tande yo te di gon moun ki te gon fou lakay li, fou a eklate, moun nan mouri. Li menm vwala ki fin achte yon fou kounye a la. Li pa konn kòman pou l depoze menm alimèt la ak lanmen l lan. Li pa konnen èske l dwe pase bouton an avan ou l dwe pase bouton an aprè. La l ap pè l. E la ou wè moun nan oblije pè. Gen moun ki tèlman pa gen okenn ide de pwopàn nan ditou ki vin achte pwopàn nan galon plastik. Ki vini, ki vin achte pwopàn avèk galon plastik li. Petèt m te gen dwa fè l tou, men ban m di w yon bagay. Paske m pa konnen, e premye fwa m ap tande sa. Èske pwopàn pa ka ale nan galon plastik? Li pa ka ale nan plastik? Non. Pwopàn li fèt avèk tank sa yo. Pwopàn li fèt pou tank sa yo. Tank, tank konsa. Tank, yo rele tank sa yo, jan nou ka wè la, 25 liv, bonbòn. Bonbòn 25. Anpil moun bonbòn, men yo rele yo tank tou, pa gen pwoblèm. E tank sa yo, menm yo menm, malgre ou wè yo fèt, m te ka di w an metal, li gon fason pou antreteni l. Ou pa dwe mete l kote ki twò imid, paske metal ki fè l lan, nenpòt moun ki gen l lakay ou, ou ka fè eksperyans ou wè depi l nan dlo, li kote ki imid, an kadè anba l pouri. E fò ou konnen, depi anba bonbòn nan kòmanse pouri, epesè bonbòn nan ap diminye. Paske kote ki wouye yo, ou menm, l ap dekale, epi epesè a ap diminye. E sa k fè, ou ka wè gon moun ki gon bonbòn, tout anlè bonbòn nan, e kòmsi ou wè bonbòn nan anlè a rete tou nèf, epi anba a pouri. E sa k fè w tou, ou ka wè nan videyo nou mete sou chanèl Mickenson Jérémie an, gen de bonbòn ki pete. Pandansetan moun nan vin plen l. Li vin plen l, li wè anlè l bon, epoutan anba a pouri. Sa vle di pou ou menm ki gen bonbòn pwopàn lakay ou, n ap di w sa. Se pou sa nou la sou chanèl Bitchi an pou nou ede w avèk jan de kesyon sa yo, jan de pwoblèm sa yo tou. Ou menm ki gen bonbòn nan, yon fwa ke w achte l deja, pou bezwen l dire w plis, depoze l sou yon bagay kèlkonk ki ka ede l pa tranpe nan imidite, pa tranpe nan dlo, e ni tè tou. Paske metal sa l pa twò renmen imidite. On moman ou ka wè l gon ti kote ki wouye ladan l, epi wouy sa ap manje l rantre. Apre, e sa nou vle di w de, se konsa. Sa vle di, ou pa ka mete pwopàn nan okenn lòt resipyan ke yon bonbòn, osinon, jan nou rele l lòt fason, yon tank. Ok, ok. Donk, mwen sipoze ke, kounye a la, nou te wè kijan pou limen l, m sipoze ke lè nou bezwen fèmen l, nou jis vire bouton an, nou mete l sou pwen wouj la, epi tout bagay ok. Ok, pou fèmen bonbòn nan, pou fèmen fou an avèk plis sekirite, m toujou di moun yo sa, menm sou chanèl Mickenson Jérémie an yo ka wè sa tou, fason pou fèmen fou an lè w fin sèvi avè l avèk plis sekirite. Ou gen kòbelann sa a, Ann di pa egzanp, m te plimen, m te sèvi sou brilè sa a, epi manje w te fè a fini. Ou fin fè manje a, ou jis rale bouton an, ou klèp, ou etèn li. Apre, ou fèmen tèt bonbòn nan. Lè w fin fèmen tèt bonbòn nan, gon rès gaz ki rete nan kòbelann nan. Rès gaz sa a rete nan kòbelann nan, li pa fin twò bon. Si w vle efase rès gaz sa a nan kòbelann nan, ou fin fè manje an, ou fin fè manje a, premye bagay ou fè, Pandan manje a sou li an, ou ka fèmen tèt bonbòn nan. Ou fèmen tèt bonbòn nan, ou poko etèn fou an. W ap wè kwè rès gaz ki nan kòbelann nan fini, brilè a etèn pou kont li. Epi lè konsa, e meyè fason an ou te konn fèmen l. Meyè fason an. Kounye a la, premye bagay ou fè, premye bagay ou fè, jan m di w lan, manje a fini, Ou fèmen tèt bonbòn nan. Pa egzanp, la ou fèmen l. Epi w ap swiv, w ap gade w wè, flam ki te la a, dèske l pa jwenn gaz ankò, bonbòn nan pa alimante l ankò, w ap wè flam nan etèn. Yon fwa ke flam nan etèn, ou menm sa w fè kounye a la, bouton w te itilize pou w te ouvè l la, ou fèmen l avè l. Lè konsa, pa gen ni rès gaz nan kòbèy lann nan, pa gen ni okenn rezèv gaz ki rete nan fou an tou. Lè sa ou fèmen l avèk tout sekirite. On sèl fason ke m panse nou menm nou ka remèsye l, se vide sou chanèl li a e al abone ansanm avèk chanèl li a, paske misye bay anpil konesans la e misye di yon bagay ki fò lè l t ap kòmanse a, yo ban nou itilize pwopàn san yo pa ban nou fòmasyon sou kijan pou nou itilize l. M espere ke ti kout videyo sa pral sèvi de yon fòmasyon pou nou menm, pou nou kapab kontinye itilize pwopàn yo e pwodui ki itilize avèk pwopàn yo avèk tout safety. Mwen menm mwen di nou mèsi paske nou te gade videyo a rive jis nan fen. Si w potko abone avèk chanèl Bitchi an, fè sa kounye a. Si w potko like videyo a, ba l on like. Si w pa bay like la pou mwen, bay li pou Mickenson. Pou bèl ekspoze sa sot fè pou nou la. Epi apre sa, pataje videyo a otou de nou pou n kapab, m panse ke jan de videyo sa yo lè nou pataje yo, petèt ou sove yon lavi san w pa konnen. Ok, m ap di nou mèsi e baskile sou Mickenson. Ok.